Shalom, shalom, shalom. Bondye beni nou, nou salye maten an ankò yon fwa. Maten an nou vin pale sou kesyon de konpòteman yon madan pastè dwe genyen. E w ap wè depi souvan pastè yo ap preche e pou moun, pou jèn fi yo pa mete alonj, pou yo pa mete grèf nan tèt yo, pou yo pa mete fo zong, pou yo pa mete kitèks, pou yo pa mete fa, bagay sa yo se bagay lemond yo ye. Lè nou se moun legliz, nou pa dwe, bagay sa yo pa dwe sou nou. E tandiske ou pral wè madan pastè a li menm, madan evanjelis la li menm, se sa yo l mete sèlman. W ap wè madan pastè a, zong li toujou men longè. A tout kalite kitèks ladan l. Zanno toujou nan zòrèy li, fa toujou nan bouch li, toujou gon diferan koulè fa nan bouch li. Epi vizaj li menm toujou gen mekòp ladan l. Epi mari w ap egzòte moun legliz pou moun legliz pa mete yo, men kòman pou yo dwe konfòme yo antanke kretyen. Epi ou pral wè madan pastè a se yon Jezabèl li ye. Ou pral wè madan evanjelis la se yon Jezabèl li ye. Bouch li toujou awoze a fa wouj, figi l toujou plen mekòp, zong li toujou awoze a tout kalite diferan koulè kitèks, epi mari l se pastè k ap preche levanjil. Antanke yon madan pastè, ou ta dwe yon sipò pou mari w, ou ta dwe la pou kore mari w. Paske lè w se yon pastè, ou se yon pastè, sa vle di se yon gwo angajman li ye. Pandan pastè w ap egzòte moun, epi ou menm ou se yon Jezabèl. Dezyèmman, pou gwoup koral. Yon koral legliz vle di lame zanj. Koral legliz li reprezante lame zanj. Epi ou pral wè, pifò moun, jèn fi ki nan koral yo, pifò moun ki nan koral, dam koral yo, pifò nan plasay, pifò nan fè mastibasyon, pifò nan fè adiltè, pifò gen de twa menaj, epi yo nan koral y ap chante. Plas ou pa sou chè a. Plas ou pa nan koral la. Koral la li vle di lame zanj reprezante nan legliz la. Twazyèmman, pou mizisyen k ap jwe legliz. Mizisyen li vle di reprezante lame zanj. E ou pral wè, menm moun sa yo ki chita sou gita, sou kibòd la, batri a k ap jwe a, yo pa kretyen. Cheve yo gen tout kalite de très ladan l. Cheve yo gen tout kalite de koup ladan l. Epi yo chita sou chè, epi y ap jwe. Y ap jwe. Plas nou pa dwe sou chè a. Mizisyen legliz li vle reprezante lame dèzanj. Koral legliz li dwe reprezante lame dèzanj. Kòman w ta vle di pou di ou nan koral, w ap chante epi w gen de twa mennaj? Mari w poko mouri epi ou remarye ankò. Mari w la epi ou nan plase avèk lòt nèg, avèk lòt fanm, epi w ap chante nan koral. Se Jezabèl nou ye. Nou pwosede pa movèzespri. Koral legliz la li reprezante lame dèzanj. Lè w nan koral, sa w vle di se lame zanj. Pou moun k ap dirije legliz, ki sou chè k ap dirije. Kòman w pral fè wè moun nan ap dirije yon sèvis? Moun nan ap dirije legliz, ap dirije, ap adore, ap dirije mikwo nan men l. Epi men longè fo cheve nan tèt li. Men longè grèf li lage sou do l. Zong ni awoze tou wouj avèk kitèks. Bouch li menm awoze tou wouj avèk fa. Epi mikwo nan men l epi l ap adore. Kijan w pral fè, kijan pèp la pral fè santifye? Kijan pèp la pral fè beni? Pandan ou menm ou posede avèk yon movèzespri. Ou pa ka ap dirije yon sèvis. Ou pa ka yon sèvant Bondye pou sou chè epi men longè fo cheve nan tèt ou. Epi fo zong ou nan men ou, zong ou ki pentire tou wouj. mikwo nan men w epi w ap dirije. Mezanmi, li lè li tan pou nou sèvi Bondye, li lè li tan pou nou fè levanjil syèl la, paske twonpèt la pa lwen sone pou nou, paske twonpèt la pa lwen pou l sone. An nou debarase nou avèk tout kò etranje ki sou nou. Yon sèvant Bondye k ap sèvi Bondye, ou sou chè Bondye a. Men longè fo cheve nan tèt ou. Men longè fo zong nan men w, gade plen kitèks wouj ladan l. Bouch ou awoze tou wouj tankou èzili. Epi mikwo nan men w epi w ap dirije sèvis. Lè a rive pou nou fè levanjil syèl la. Lè a rive pou nou fè levanjil ansyen levanjil, ansyen levanjil lontan an. Moun nan ap dirije yon sèvis, li pa gen vwal sou tèt li. Moun nan ap dirije yon sèvis, tèt li pa mare. Lè a rive pou nou sispann avèk levanjil modèl sa. Depi w toujou ap aplike levanjil modèl sa, o dènye jou se nan lanfè ou prale. Pase lan, pase, pase syèl la, si pase syèl la se pa yon gagè li. Syèl la pa pou piyay. Pa panse ou pral rantre, ou pral eritye wayòm syèl la jan w panse l la. Hey non. Syèl la pa pou piyay, se pa, se pa, se pa yon jaden ou pral rantre ladan l konsa. Non, nou dwe travay. Nou dwe redi, nou dwe batay pou nou eritye wayòm syèl la. Bondye beni nou. Lè nou se yon sèvant Bondye, lè nou, nou dwe reprezante yon kote tankou yon sèvant Bondye. Lè w parèt yon kote, yo dwe wè w se yon sèvant Bondye. An nou aprann, lè n ap travay pou Bondye, pou nou travay li byen. Lè w ap travay pou Bondye, an nou retire tout kò etranje ki sou nou ki pa pou nou. Alò se yon sèvant Bondye, alonj pa pou ou, grèf pa pou ou, fo zong pa pou ou, kitèks pa pou ou, bouch ou pa dwe awoze ap awoze avèk kitèks, avèk fa wouj. Sa se bagay dyab, e dyab ki mete yo. Bagay sa yo pa pou nou. Nou menm lè kretyen, nou menm lè moun k ap swiv Jezi Kris. An nou debarase nou avèk kò etranje yo pou nou sèvi Bondye e pou nou kapab resevwa dimansyon lakay Bondye. Bondye beni nou. Pase yon bòn jounen. Tande Senyè. An nou aprann konfòme nou lè n ap fè yon sèvis pou Bondye.